Jenès peyi a, pèp ayisyen, m felisite nou pou jan nou bloke peyi a, pou jan nou kenbe peyi a. Anyen pa monte, anyen pa desann. Men se konsa, si nou ka kenbe, si nou ka kenbe, jis pou n voye Jovenel ale, e pou n kenbe lari a jiskaske jenès la patisipe nan nouvo gouvènman ki pral fèt lan, enben n ap gon chans pou n sòti nan sa n ye a. Paske konplo deja ap mare anbasad amerikèn avèk lòt anbasad yo, avèk mesye sosyete sivil yo, gentan ap met tèt yo ansanm avèk de twa lòt moun nan pati politik yo pou yo mete yon gouvènman pa yo. Yon gouvènman pou yo kontinye menm malpwòpte yo ankò. Se poutèt sa yo voye Normil Rameau nan lapolis lan pou l kraze brize zo moun nan peyi an. Normil Rameau voye yon ti komisè yo rele Monod, Charles Monod, pou ap yo ba l lòd pou l fiziye tout jèn gason, tout jèn fanm, tout moun yo jwenn nan lari a. E se yon pakèt polisye konsa. M ap pale avèk chèf polis la, ak DG, direktè polis la, avèk komisè polis yo. Goumen k ap fèt la a, goumen k ap fèt la a, se pa pou pèp la l ye sèlman. Nou fè pati de pèp la tou. Se pa pèp ki nan lari a. Nou menm nou fè pati de pèp la. Mwen fè pati de pèp la. Menm mesye nan sektè ekonomik yo fè pati de pèp la. Tout nou, tout Ayisyen nou fè pati de pèp la. Lè nou pa ka konprann ke anplwaye leta pa ka touche epi y ap defann yon gouvènman konsa. Lapolis, menm sekirite palè nasyonal k ap pwoteje yon prezidan pa ka touche epi y ap tiye moun pou li. A m pwomèt nou sa mesye. M pwomèt nou nou pral jije. Paske li pa posib pou bagay sa ap kontinye konsa. Pou y ap asasine jenès peyi a. Ban m esplike nou yon bagay. Jenès peyi a se li k avni peyi a, se li k chans peyi a. Se pa ti boujwa ki la yo non. Se vakabon, se pa vakabon ki la nan ministè yo non, ni nan sena, ni nan chanm depite a non. Vòlè yo non. Epi dezyèmman m pral pale avèk jenès la. N ap koute moun k ap mennen yon goumen pèsonèl avèk Renold Dib. Renold Dib se kouzen m. M pa enplike nan biznis ann Ayiti, m pa gen anyen pou m wè nan biznis ann Ayiti. Men se kouzen m e m renmen misye anpil. Kisa misye fè ke lòt yo pa fè? Ke Bidjo, Akra, Matsèn, tout nèg yo. M pa tande n kouri dèyè Gaussan, Carl Brown ki gen bato, k ap fè bato rantre ak zam pou asasinen pèp la. M pa tande ke nou rantre, ke nou kouri dèyè Gaussan avèk Brown k ap vòlè teren moun. M pa tande nou kouri dèyè lòt mesye yo. Men se nòmal nan tout peyi, yon moun gen dwa envesti kòb li pou l mete yon premye minis, pou l mete yon senatè. Li gen dwa pa dakò avèk sa l fè a. Men sa l fè a pa vle di ke pou nou di nou pral bòykote misye. Ki mele misye? Misye, tout manje misye ap pwodui yo, yo pwodui, li gen faktori an Risi, an Chin, li gen faktori Ozetazini k ap pwodui bon gou. Tout pwodui l yo sou mache entènasyonal la. Olye ke n ta fè yon revolisyon pou n rele mesye sa yo, pou n mete chita avè yo, pou n di mesye yo, bon, lè a rive, ban m yon lopital Okap, ban m yon inivèsite Okap, ban m youn Okay, nou chak, ban m yon inivèsite, ban m yon lopital Okap, Okay, nan tout pwovens yo. Kisa w pral fè? W pral fè nèg yo al kouri avèk lajan yo? Lè yo kouri avèk lajan, kisa n gen nan men nou pou n derape? Nèg yo se biznisman yo ye. Le roi est mort, le roi y ap chante pou nouvo wa. Se nou k pou defann tèt nou. Se nou k pou met chèche yon jan pou nou met yon gouvènman serye, onèt, k ap travay pou peyi a, k ap travay pou pèp la. Men bagay Renold Dib sèlman, se pa Renold Dib, e Bidjo, e Akra, e Brandt, e Madsen, e Salim Souka, e tout mesye k ap antre zam yo, Andal, tout mesye sa yo, ti mesye konsilè yo k ap trayi peyi a, tout konze sa yo. Sa n ap fè avè yo? Epi m ap gade, m wè pèsonn pa kouri dèyè Stéphanie Vilbrun Valmir ki fin vòlè 40 milyon dola, ouvri yon biznis Ozetazini ki koute l prè de 30 a 40 milyon dola. Epi lè fini li rantre an Ayiti, lage yon 100 mil dola ameriken nan men jij la epi li repati. Laurent Lamothe, menm bagay, vòlè 600 milyon dola, li rantre an Ayiti, li bay jij la 250 mil dola, yo kite l monte avyon l. Michel Martelly, madanm ni, Olivier Martelly. Michel Martelly pran 300 e kèk milyon dola, epi nou kite l repati nan peyi a, n ap rele viv Michel Martelly. Sa sa vle di? Lè nou gen de moun kouwè Marie Carmelle Jean Marie ki pran 27 milyon dola pou l finanse yon dwòg, yon dòk, yon waf, pou Bidjo ka rantre dwòg, zam, tout bagay sa yo ladan l. Epi li gen 10% ladan l, plis san konte lòt kòb ke l fè. Lè m ap gade de moun kouwè Jacques Gabriel, Florence Duperval, Evrens Paret, Normil Mathieu, Noni Mathieu, Patrick Noramé, Harold Elie, Evens André, kouzen André Lamothe la, ke bay pwojè pou l fè mete limyè nan lari a ki vòlè kòb la, kastè a 1000 a 800 dola, li vann yo pou 1800, 2800 dola chak lanp an Ayiti. Li fout fè 38 milyon dola ladan l, sou tèt pèp la, ki nan grangou, ki nan mizè, ki te ka, kòb sa te ka sèvi pou te fè èv sosyal pou peyi a, pou jenès la, pou pèp la ki demini. Lè m ap gade Anne Valérie Milfort, ki gentan vòlè prè de 80 milyon dola selon FBI, Wilson Laleau 100 milyon, 150 milyon dola, Jean Max Bellerive 600 milyon dola, Chesnel Pierre, yo di gouvènman ameriken di misye vo 450 milyon dola li menm ak madanm li nan kòb ke l vòlè. Senatè yo, depite yo, epi nou p ap rele, nou p ap rele non yo, m ap gade lòtrejou pou senatè kanpe pou l di bon l touche 100 000 dola pou l mete Williams, e kisa k gen nan sa? Tout senatè touche. Nan yon peyi nòmal, lapolis antre, antre arete misye. Sa se yon krim li ye, li pa kouvri pa iminite bay li a, palmantè li a. Nan tout peyi nòmal yo, pèp la t ap antre, yo koupe tèt yo a manchèt, kòm vòlè, kòm vagabon. Epi nou menm, n ap griyen dan avè yo. Jenès peyi, kote n rive la, se dènye chans nou genyen kòm jenès peyi a pou n sòti nan sa n ye a. Se dènye chans pou n kenbe, pou n pran pouvwa a. Si pou n boule tèt blan an, si pou n koupe tèt blan yo, si pou n koupe tèt biznis yo, mesye biznismenn yo, se pou n fè l. Kèlkeswa sa l te ye a. Men se pa yon sèl biznismann ki rele Reynold Deep ki malè nou. Se yo tout. Carl Brown, Unibank, Beauchamp Unibank, Accra Sogebank. Yo tout yo nan dwòg, yo nan y ap pote zam, yo bezwen kenbe yon statu quo pou yo, paske yo pa vle jenès la parèt, yo pa vle jenès la monte. Fout malad, m ap fout rele konsa. Pèsòn pa janm fè anyen pou jenès la. Li lè se nou k pou fè pou tèt nou. Li lè pou n sispann aji an mandyan. Li lè pou n fout ouvè zye nou, pran konsyans ke lè pa nou rive kounye a. An nou pran peyi a an men. An n mennen peyi a kote n ap mennen l lan. Se mwen menm Joël Dib, ansyen manm Brigad Hector Yobe, manm Omega World News .com.